kòb w ap bay misye a, e pa kòb m ba ou pou fè manje a? Menm si sa, cheri. E pa vre. Ou panse nou pral gen pwoblèm? E pa vre. E pa kòb nou an. Non, monchè. Ah, ban mwen papa. Ban mwen papa. Silvouplè, silvouplè. Epi, depi w avanse sou mwen, m ap fout ou yon kout pwen. Wè, m ap fout ou yon kout pwen sou do w tounen, frè m. Bonswa. Bonswa. Oh. Madam. Men sa k pase, istwa a vrèman tris wi. Si se vrèman nan sitiyasyon sa ke w ye a, waw. Sa vrèman domine m e l ban m anpil pwoblèm. M pa gen anpil kòb sou mwen, men m pa konnen èske sa m gen an si m ba ou l, èske w ap resevwa l pou mwen silvouplè? Paske ou te kapab frè m, ou te ka yon kouzen m oubyen yon tonton. Sa fè lontan wi. Avan tou, kòman w ye menm? Mwen anfòm wi. M vrèman kontan wè w wi. Bon, m ap di w mèsi. Oh, poukisa? Bon, si ke moun m ye kounye a, se akoz de ou menm. Rezon? Paske konsèy ou ede m anpil. Ou konnen m vrèman sezi. Rezon, paske tout sa ke ou te konn ap di m yo, ou te konn ap di m ke ou te gen e anpil vizyon, anpil rèv, tankou mwen te konn wè w nan lari a, ou t ap mande. Donk, m ap felisite w anpil paske ou gen anpil kouraj, ou gen ase fòs, epi jounen jodi a, ouf, m vrèman sezi. Felisitasyon. Okontrè, se ou menm pou m remèsye paske jan de moun sa yo, ou pa kwaze yo ankò. Malgre ou pa kontribye ak 100% nan sa m vin ye jodi a, men konsèy ou avèk sa ou te ban m ki fè m vin moun m ye jodi a. An pasan, sa k mennen w la menm? E bon, rezon ki fè mwen la, se mari m. Kòmsi gen yon moun ki dwe l, donk li di m ke l pral chèche kòb la nan men moun nan. Donk lè l rive, bon, se goumen l al goumen, m pa konnen kisa moun nan te di l. Se goumen l al goumen, e moun nan blese tou sa, li fè atak sou moun nan, donk m pa wè kisa m te ka fè. E pandan m ap pataje sa avèk yon zanmi m, epi l te tou refere m ansanm avèk ou, m di fòk mwen ta vin kote w, petèt ou te kapab ede m nan fason ke w kapab. Mari w? Wi, mari m. Mwen misye nan lari a vòlè wi. Ok bebe, mwen gen yon kòb nan pòch mwen map oblije ba li l. Ki kòb wap bay misye a? E pa kòb m ba ou pou fè manje a? Menm si sa cheri. E pa vre. Ou panse nou pa gen pwoblèm? E pa vre. E pa kòb nou an wi. Non monchè, ah ban mwen papa. Ban mwen papa. Silvouplè, silvouplè. Epi depi w avanse sou mwen map fout ou yon kout pwen wi. Wè map fout ou yon kout pwen sou do w tounen frè m. M konnen sa wap panse. Men, jis fè l pou mwen. Silvouplè. Ok, si m fè l, m ap fè l pou ou. Ok. M p ap fè l pou li, ok? Dosye la vrèman delikat. Men, depi w gentan jwenn avè m, ou mèt asire ke w ap jwenn solisyon. M kwè ke m ap jwenn yon solisyon. E m kwè nan kapasite w tou. Donk, se konbyen kòb sa ap koute? Kòb? Ou seryez madam? Pou sa w fè pou mwen, si ke m ta rive pran kòb nan men w, konnen lanati ap kale m anpil. Poukisa? Paske yon moun ki fè byen pou ou, ou pa sipoze janm gade moun sa k ap soufri. Mwen m pa oblije pran kòb nan men w. Si m pran kòb nan men w, se kòmsi sa ke w te ban m yo, se kòb pou m te peye w pou w ban mwen yo. Mwen menm m pa t ba w kòb lè w t ap ban m konsèy. Poukisa mwen menm pou m rann ou yon sèvis se kòb m pral pran nan men w? Mwen m pa wè sa anyen paske se jis pou yon dosye ke m rele w. Bon. Paske imedyatman ke ou pral trete yon dosye konsa, donk m panse ke kliyan ta sipoze kòmsi peye w pou sa ke ou pral fè a. E anplis, se vre, ou gen, nan sa ke ou sot di yo, e m kontribye ladan l, men pa bliye se pa mwen menm kòmsi k te peye inivèsite pou ou, sof ke yon konsèy gen dwa rive w lwen, men fòk ou touche. Imedyatman ke ou pral trete yon dosye, m panse ke fòk ou touche pou sa ke ou pral fè a. Se vre ou s on kliyan, men m p ap konsidere w menm jan avèk tout kliyan yo, paske pou mwen ou s on kliyan espesyal. Anfèt, ou p ap bezwen tèlman anpil kòb, sèlman w ap bezwen yon ti monnen pou w ka deklase dosye. Ok. Epi apre sa, dosye a nan men m deja. E demen si Dye ve, w ap rele m pou m ka pase al wè mesye a. Ah wi, se nan gadavi a wi li ye, li poko nan gran prizon non. Oh, la ankò, se yon trè bòn nouvèl. Donk, jan m te di w li deja, demen si Dye ve, ou mèt rele m pou n pase alò mesye a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M panse ke m ap fè sa, se yon fason nou ka pase kote. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, m kontan wè w anpil wi. Bon. Kòm m gen nimewo a, n ap toujou pale epi tou. N ap toujou kwaze tou. N ap pale plis. Paske m gen kèk bagay pou m jere. Ebyen ok, dakò. Fè pridan nan wout la wi. Dakò. Dakò. Caroline. Bon mwen papa. Epi depi w avanse sou mwen, m ap fout ou yon kout pwen. Wè m ap fout ou yon kout pwen sou mwen. Mesye avoka. Wi, se li menm m oblije pran pou dosye a. M dezole, m dezole pou tout sa k te pase. M pa t fè yo avèk yon move entansyon. W a eskize m. M espere ke w ap konprann. La, si se pat madanm ou, m pa t ap la jodi a. Ok? M swete w konprann. Men, ou panse m pa fè sa yo di m nan non. Se jis, moun nan dwe m, m ale m al dèyè kòb la nan men l, yo menm ankò, yo fè kolonn sou mwen, yo soti, yo bat mwen. Se jis tèt mwen m ap defann. M pa fè anyen. Li jis kase tèt li, li blese tèt li. Lè fini li di l ap fè m depanse met dèyè sa m sa l te dwe m nan ankò. Se pa fòt mwen. Ok, m konprann sa w di an. Men, ba nou kèk minit. Nou pral anndan, nou pral pale, epi aprè, si gen, si w ap sòti. Ou panse ke w ap mete m deyò, mèt? Ou mèt kwè nan mwen. Mèsi anpil, wi. W ap sòti. Mèsi, mèsi anpil, mèt. Non, ou pa bezwen pran enkyete. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ba nou kèk minit sèlman. Ebyen, ok. E bon, deja mèt la m ap remèsye w pou prezans ou. E sensèman, malgre ke m te pale ansanm avèk madanm mwen pou l te envite w pou te pou nou te kapab fè yon ti chita pale, men m pa rete kwè ke w t ap janm vini. Se lè m gade an reyalite m wè ke w parèt, e se lè sa m santi ke lespri m li menm li libere. Donk, 10 000 mèsi paske w aksepte reponn ansanm avèk envitasyon an. Bon, m te oblije vini paske sa n pral di m nan, si n pa gen pou n di m, nou gen pou n ban m kanmenm. E m la, m disponib pou tout kliyan m yo. Donk, si gen yon bagay k ap pale, m prè pou m koute nou. Ok. Avan tou, m panse ke m t ap pale ansanm avèk madanm mwen aprè liberasyon mwen, epi m te wè ke li te nesesè, jan ke m sot di talè a, pou nou te fè yon ti chita pale sou kèk, sou yon ti mezantant ke nou te genyen, m kwè sa ka gen 5 a 6 an, si m pa twonpe m. Epi, m t ap santi m ipokrit anpil, si toutfwa ke mwen menm, mwen pa ta vini oprè de ou pou nou fè yon ti dyalòg. E madanm nan te di m natirèlman li menm, paske avan tou m te pale avèk madanm nan, pou se li menm ki te pou apwoche w pou mwen. Li te di m malerezman li p ap kapab. Se mwen menm, paske si m bezwen w, se mwen ki pou rejwenn ou. Se sa k fè m te pran nimewo a nan men l, epi m te rele w. E premyeman, m ap di w mèsi. M ap di w mil mèsi pou entèvansyon w, paske m pa pral di ke si se pa t ou menm m pa t ap lage non. Men pou chaj ki te sou do m, pou jan dosye a li menm li t ap dewoule, e sesi nou te gentan fè kontak plizyè avoka ki pa t aksepte pran dosye a. Paske avèk moun ke nou te gen pwoblèm nan, m kapab di se yon gwo chabrak tou. E dosye sa se ou menm sèlman ki te chwazi pran l. E sensèman m pa wè kijan pou m ta remèsye w. E lòt bagay ankò, m chwazi koube m byen ba devan w jan ke m sot di talè a pou yon ti mezantant ke nou te genyen. M panse sa ka gen 5 a 6 an. Donk, m pa konnen, m pa konnen, mwen menm m vle libere lespri m. M panse otomatikman ke m mande w ekskiz, m mande w padon pou sa k te pase a, paske nou se imen, nou ka fè erè, chak moun ka fè yon erè. M espere ke ou padone m. E m gen yon, m gen, m gen yon pwojè ki nan tèt mwen, avan menm ke m pataje li ansanm avèk ou, e padon an li menm li, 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 li ap nesesè dabò. Donk, kisa w konprann antanke moun a moun, E èske ou prè pou pou padone m? Bebe, kisa w di nan sa avan mèt la pale? Bon, m te pale ansanm avèk mèt la e lè ke mwen te rankontre ansanm avè l nan lakou la, e fason ke li te pale ansanm avè m, epi tou m te pale ansanm avè l tou tankou lè nou t ap sot wè w nan prizon an. Donk, m panse ke l pa gen anyen ansanm avè l. Donk, m te di l ke m t ap fè w mande l eskiz parapò ansanm avèk sa k te rive a. Donk, li te di ke sa pa anyen, sa pa grav, paske sa ki pase deja pase, donk, n ap rete sou le prezan. Bon, m panse kounye a se mèt la li menm ki. Bon, e jan madam nan di li an boo, m pa gen anyen avè w. Dayè m pa wè pou ki rezon m pral kenbe w nan kè, paske tout sa yon moun fè gen yon rezon ki fè l fè l. Le moman lè w te fè sa, ou te ka gon yon bagay nan je w ki te anpeche w wè yon seri de bagay ki pi gran pase w. Paske gen de moun ou wè, se pa al chwazi al di men kisa moun nan ye, paske ou pa konnen l. Le moman w te di l sa, se pa blese sa pa t blese m non, men m te gon rèv. Ou pouse m pou m reyalize rèv mwen, paske si ke m t ap teni kont de sa w di m t ap panse avè yo, m pa t ap moun m ye jodi an. Monchè, nan sa ki pase antre nou an, nou tire plizyè leson. E premye leson ke nou tire, anpil fwa, e se pa tout jèn ou wè ki nan lari an k ap mande ki se yon delenkan, jan anpil moun panse. Anpil fwa tou, se pa tout moun ou wè ki nan lari an k ap mande pou, paske nou gen yon koutim lakay nou, e anpil fwa moun yo konn fè l tou, lè yo mande w sa w genyen, ou gen dwa gen 10 goud sou ou, ou bay moun nan yon goud ladan l, li tou pran rès 9 goud lan. Donk, se te youn nan rezon ki fè, 1, m te vin pè pou m te ba ou, 2, m te fè yon reyaksyon ki dwòl paske m pa wè ke antanke yon jèn gason tankou w, gen tout djòb ke w te ka fè, gen tout bagay ke w te ka fè. Se vre. Men tou, m pa t oblije al panse kòmsi nan pwen sa a sèlman pou m panse ke w te ka fè tout bagay. Donk, gen yon pwovèb ki di, lè w pa ka bay pòv la, ou pa kraze kwi l. Non sèlman mwen menm, m pa t ba ou, e m te deside pou m te kraze kwi w, paske madanm mwen te ba ou, m te pran sa madanm mwen te ba ou an. Donk, konsyans mwen pral bat mwen jis aprè 5 a 6 an. Se lè m gade mwen pandan ke m nan prizon, se yo menm ki pral mete m deyò. Lè sa ke m wè m pa t sipoze aji konsa. E depi yon moun w ap viv, ou pa gen konsyans, ou kite konsyans ou kuit, sensèman ke ou pa moun. E m pa t oblije pran konsyans se 5 a 6 an aprè non. M pa t oblije kite se sa w fè pou mwen ki vin fè m pran konsyans. M te sipoze gentan pran konsyans deja pou m te gentan rejwenn ansanm avèk ou pou m te mande w padon. Men malerezman sa pa t rive fèt. Men kounye a, lefèt ke m pa t gentan fè l, M gen yon grenn bagay ke m ta vle ke nou fè kounye a si sa pap deranje w. Paske ou pa inik jèn ki nan lari an e ki te nan pozisyon ke yo te ye a. Gen plizyè lòt jèn. Gen ou menm ou miyò ou gen objektif, ou gen vizyon e ou te yon ti jan prè de rèv ou. Men genyen ki pi lwen toujou. Donk, lefèt ke ou gentan di m ke ou padone m, kisa w panse si nou ta mete tèt ansanm, nou ta mete yon asosyasyon sou pye, epi nou ta kreye, m kapab di, yon espas kote de jèn pou nou ka pote sipò nou avèk yo, menm si nou pa ta ka fè l ak 100 pou 100, jèn sa yo nou kapab ede yo atenn ansanm avèk objektif yo. Gen jèn ki nan lari an menm jan avè w, se mande y ap mande oubyen se vann y ap vann, yo chwazi fè ti komès pou yo kontinye avèk lekòl yo. Men kisa w panse si nou ta kreye yon òganizasyon, sa w panse Bebe? Wi, li t ap vrèman enpòtan paske gen plizyè jèn kòmsi ki nan lari a k ap mande. E genyen ki gen menm objektif ansanm avèk mèt la, men genyen tou tankou yo plis fè tankou lè yo mande pou y al fimen. Men tankou si tout fwa ke moun sa yo te jwenn yon moun ki te ankadre yo, tankou ki t ap pote konsèy ansanm avèk yo, m panse ke t ap gen yon chanjman vrèman bò lakay yo. Donk sa w panse mèt? Bon, m konprann ni mari w e m konprann ou tou madanm. Anfèt, sa te gentan nan ide m, men m te oblije gen kèk timoun m pran. Tankou pa rapò avèk sa k pa gen paran, sa k ap mande, m pran yo mete nan òfelina. Sa vle di, mwen menm, m te nan plas yo tou. Si m pa t jwenn ou menm ki t ap pouse m, e m pa t jwenn ou menm ki te ede m yon fason, m pa t ap moun sa jodi a. Se menm jan mwen menm, m pa oblije al pouse yon lòt timoun menm jan mari w lan te fè l la. M oblije pran yo pou mete yo. Men kòman l ye, e ide a se pa. Ya, se pa sèlman timoun, paske timoun yo yo menm, yo, se yon pwojè a lon tèm. Men avèk yon jèn ki gentan nan lari a, ki gentan tèmine etid klasik li, ya, ki nan 25, 26 an, ki bezwen asistans. Men si nou ta kreye yon sant dasistans, oubyen nou gon pwojè, oubyen nou fè yon lekòl kominotè, dayè mwen menm ansanm avèk madanm mwen, m panse ke nou pa gen gwo mwayen, men avèk fèb mwayen ke nou genyen, nou ka fè yon espas, nou fè yon lekòl kominotè, kote ke timoun nan kapab gen lekòl nan maten, epi nou mete lòt kou pwofesyonèl, pou jèn ki gen volonte yo, egzat, karelaj, lòt bagay pou jèn ki gen volonte yo pou yo vin aprann, e aprè jèn nan fin aprann, si l vle li menm, se nan inivèsite li vle rantre, ke nou ka pote asistans nou ansanm avèk li menm si se pa anpil. E m panse gen lòt sitwayen nan kominote a k ap pote èd ansanm avèk nou. Sa w panse? Donk, m panse kado sa se pi gwo kado ke w pral ban mwen pou montre m ke w padone m vrèman pou sa ki te pase antre nou an. Bon, pa gen pwoblèm. M dakò avèk nou paske sa k ap fèt lan, se pa sèlman pou mwen, se pa pou ou, se pa pou madanm mwen. Ya, se pou kominote a, fè l pou kominote a, fè l pou peyi an. Peyi an. But m konprann. Bon. Menm jan m te di l deja, m pa gen avè w, m padone w. Si ke m pa aksepte ak demann ou fè a, se kòmsi m gon bagay avè w. But, m aksepte tou. Sensèman, wè, se kounye a kè m ouvri. E se kounye a tou m kab di w ke sa w panse, bon, si nou ta bwè yon ti bwason ansanm, paske m potko santi kè m ouvri pou m te bwè. E lòt bagay m panse ke m pral di avan menm ke nou ta chwazi trinke ansanm, ou konnen se sa sosyete nou an mande, se sa peyi an swa mande. Donk, youn nan rezon ki fè peyi a ap tounen kote l prale a la, se lefè ke nou pa gen konsyans. Pafwa, menm si w pran konsyans lan on ti jan ta, pito w pran l tanke w pa pran l ditou. Donk, e, mwen menm, m pran konsyans lan ta, men m pran l kanmenm. E ou menm, si w te chwazi kanpe dan pou pa t aksepte padone m, m panse ke pwojè ke nou genyen an la, li te gen dwa pa pral sou pye. Paske si w t ap kite ego w mennen w pou te di non, m p ap padone w, m p ap sa, m p ap sa, paske pwojè a li pa ka mwen menm sèlman, li pa ka madanm mwen sèlman. Se menm jan an pwojè a li pa ka ou menm sèlman, se nou. Donk, m panse li lè li tan pou nou youn kòmanse aprann padone lòt, ola wi, epi aprè sa m panse ke konsa sosyete an li menm l ap kapab avanse vè lavan. Bon. Ebyen, chè mèt, mèsi. M panse nou pral deplase pou nou ale nan bar abityèl la. M panse l te yon ti jan pi slow pou nou te pale. Men m panse ke nou prale nan yon bar ki yon ti jan pli jouman. Epi aprè sa, pou nou distrè nou, pou nou pran de twa prestij omwen. M panse gen lòt ide ki pi nòmal ki ka vini, sa w panse? Wi, kapab pataje antre nou. Wi, l t ap pi bon. Men m pa tèlman fin renmen alkòl kòm. Non, n ap distrè nou kanmenm. Pa gen pwoblèm. Pa gen danje, chè mèt. Mèsi bokou. Dakò. Ebyen, ok.